l ye. Ou pa ka, ou pa ka ap li, ou pa ka ap site non moun konsa, w ap pran pòz w ap vin li moun, w ap file kat ou, m pa konn si se zèl kat ki nan fèy krèk ou w ap file. Ou konprann sa m vle di w? Epi w panse w ka li moun. Non, sa rele soumoun. Kote Patricie, Patricie? Kote l ye sa l ap regle? Wi e pou l al lave mouda l pou l bwè 7 tas ladan l. What's up guys, welcome back sou chanèl lan pou yon lòt videyo. M ap envite w si w poko abòne, abòne kounya la m ap tann ou. Envite yon zanmi nou, yon fanmi nou abòne avèk chanèl sa pou a chak fwa Didi lage yon videyo pou nou kapab resevwa li sou ekran telefòn nou. Mwen vle di mèsi a chak grenn nan nou ki te abòne pandan semèn nan e ou menm ki te la avèm depi nan kòmansman, m vle di w yon gran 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 mèsi pou sa. Pa bliye timoun a chak fwa nou gade ti videyo yo kite yon like pou mwen epi kite kòmantè pou mwen silvouplè. M ap deplase epi m ap tounen. Fatal pou lektrikite nou. Fòk gon koneksyon, ou pa ka just site non moun epi wap fè makak sou rezo sosyo ou just site non moun, oh m pral li entèl entèl la, m pral li entèl entèl. Non, fòk gon koneksyon. Moun pa li moun konsa. Nap fè moun pi sòt sou Facebook lan. Nap fè moun pi sòt. E bagay sa ou pa jwe avèk li. Bagay espirityèl ou pa jwe avèk yo. Nap fè moun rezo sosyo pi sòt. Epi ou tande yon pakèt ti ravèt an. Pranm non, pranm non, pranm non. Kote Patricie, Patricie. Non, yon pakèt enbesil nou ye. Kote l ye sa lap regle. Fò moun nan nan telefòn avèw. Wi e pou l al lave mouda l pou l bwè 7 tas ladan l. Fò moun nan konn mwen nan videyo avèw. Fò moun nan konn dat de nesans ou. Fò moun nan konn tout non w. Moun pa li moun konsa. Se kaka kap fèt. Pa li moun avèk non moun. Lè moun nan monte anba live mwen depi moun nan li, depi m site non moun nan sè mwen li moun nan. E moun yo konn di wi sa m di an se verite paske fò moun nan pa gen anpil popilarite nan fè ka pou moun. Men moun nan anba live lan, epi moun nan banm otorizasyon li di m sa rete paske mwen pa konte avèk enèji moun nan. Waw! Ou byen di wi, moun nan anba live lan. Ok, pwoblèm. Pwoblèm. Bon, mwen m pa renmen li, m pa renmen li, pwoblèm, m pa renmen li nan malè mwen. Paske atravè kò moun nan gen espri an ki la. Gon enèji k ap degaje, paske moun nan prezan. She's not feeling well, she's not feeling good. Pou moun ki pa konprann yo, share live la epi di sa m ap fè a ke Fabiola, Adèle pral li Patricia. Bon, ou konnen moun yo ap fè tout bagay pou yo fè buzz epi pou popilarite. Moun yo fè tout kalite bagay. Se youn nan rezon ki fè mwen menm mwen pa monte sou Facebook, mwen pa live but mwen toujou busy paske mwen fè non m deja. Premyèman Patricia pa santi l alèz nan moman an. She's not feeling well, she's not feeling good. Li fache, li gen yon depresyon. Premyèman, e kòmsi m te kapab di li pa feel love. Li pa feel loved at all, ok? E kòmsi m wè l gon gwo setback. Gon bagay ki rive la, nou pral pale de sa. Nou pral gade kisa l ye. She's not feeling well, she's hiding herself. Se poutèt sa sa soti la konsa. Li ap kache tèt li. Moun pa fè bagay sa yo konsa, ap fè sansasyon, just bezwen de twa ravèt. Li ap kache tèt li. Gade tande betiz moun sa ap vin di la. Nan ou menm ou blòk, mwen menm e blòk m ap blòk. Tankou wè pandan te gen buzz ki t ap fèt sou ou la, tout je te sou ou. M te gen dwa monte live. Li pa santi l byen. Share live lan epi di kisa Adèle pral fè. Flam mwen gwo, oh wow. Ok. Pandan se tan, m pa konn si se papa l ki la avèk li, m wè gon granmoun gason la ki la kòm on moral sipò oubyen k ap travay pou li tou. Ok, pa bliye m te di nou m te wè majisyen an. Oh oh, yes, nou wè fighting. Men fighting ansanm avèk li la, nou wè goumen, nou wè batay, genyen heartbreak lan ki soti konsa. Premyèman, l pa santi l byen, epi m wè l pèdi on gwo bagay la. Bon, m wè l pèdi on gwo bagay. Gwo bagay sa an afè avèk lajan. Ok. Gwo bagay sa an afè ansanm avèk kòb. Pa bliye ke mwen di nou, bon, m wè gon gason la ki yon ti jan pre l, ki yon ti jan granmoun, so gason sa kapab la kòm on moral sipò pou li. Mwen gen ti tranzaksyon k ap fèt anba anba. But gen yon bagay la se kòmsi m te kapab di w, this is M p ap di povrete alò. Mwen pa di povrete pou manzè entèl entèl. Men se kòmsi m te kapab di w li pèdi yon bagay. Ok? I don't know si se lajan, m pa konnen si se travay, jan m tande a, èske se vre, but definitivman l soti. Ok, she's, moun ki mande m nan e kòmsi m te kapab di w lavi l tèt anba. Moun nan pa Ok, paske nou gen wèl lan, wè jan wèl lan vire li tèt anba la, sa. On moun ki spirituel. Pandan se tan m pa konn si se papa l ki la avèk li, m wè gon granmoun gason la ki la kòm on moral sipò oubyen k ap travay pou li tou. Wap pran pòz wap Ok, pa bliye m te di nou m te wè majisyen an. Ou poko janm pale a moun nan ditou nan viw. Sa rele sou moun. Yes. On moun ki spirituel ki konn sa lap fè vrèman. Men fighting ansanm avèk li la. Nou wè goumen, nou wè batay, genyen heartbreak lan ki soti konsa. Premyèman li pa santi l byen epi m wè l pèdi on gwo bagay la. Bon, m wè l pèdi on gwo bagay. Gwo bagay sa an afè avèk lajan. Ok. Wi, son mank de respè li ye. Ou pa ka ap li yon Ou pa kap site non moun Gwo bagay sa an afè ansanm avèk kòb. Pa bliye ke mwen di nou bon, mwen gon gason la ki yon ti jan pre, ki yon ti jan granmoun, so gason sa kapab la kòm yon moral sipò pou li. Mwen gen ti tranzaksyon k ap fèt anba anba, but gen yon bagay la se kòmsi m te kapab di w this is, m p ap di povrete a non. Se sa m konnen mwen menm, se sa m ap di w. Mwen pa di povrete. Moun ki spirituel tout bon pa sou moun. Pou manzè entèl entèl. Men se kòmsi m te kapab di li pèdi yon bagay. Ok. I don't know si se lajan, m pa konnen si se travay, jan m tande a, èske se vre, but definitivman l soti. Ou bezwen li lavi m. Ok, she's, moun ki mande m nan e kòmsi m te kapab di w. On moun ki vrèman Lavi l tèt anba. Pa nan fè sou moun. Ok, paske nou gen wèl lan, wè jan wèl lan vire li tèt anba la, sa se pou li. Ansanm avèk queen sa ki tèt anba la, sa se pou li. Lavi l tèt anba. Gen 2 moun, 2 gason ki sou kote l. Gen youn ki yon ti jan tèt anba tou menm jan avè l, sou moun sa pa nan good mood. Ok, but li gen kòmsi n te kapab di w gen dwa toujou gon papa la ki la kòm on sekou oubyen yon granmoun gason oubyen yon gason ki yon ti jan pi gwo pase l, pi gran pase l. Ok, pa bliye m te di nou sa majisyen an soti. Gon moun k ap travay pou entèl entèl. Majisyen an soti, gon moun k ap travay pou entèl entèl men kat la nan men m pa rale l, nou wè se devan nou m fè l, ok. M genlè pale twòp koze mezanmi oo, pwoteksyon, pwoteksyon, pwoteksyon. Kot tchatcha m souke tchatcha m. Kot tchatcha m souke tchatcha m. Kot tchatcha m souke tchatcha m. Lage like, lage like, lage like, kot tchatcha m souke tchatcha m. Woy, woy, woy. Fò moun nan omwen nan videyo avèw. Fò moun nan konn dat de nesans. Kot tchatcha m souke tchatcha m. Moun pa li moun konsa. Se kaka k ap fèt. Li moun avèk non moun. Lè moun nan bon anba la Pwoteksyon, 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 yo pa renmen m djòl mwen twò long, voye pwoteksyon pou mwen silvouplè paske m gen la m met koze pou nou nan lari. Ok? Si yo men si yo pran m vin anmède, m ap pale plis, nou konn kòman m ye. Pwoteksyon, bagay yo pa mache, pa bliye m gen yon majisyen de last time nou rele ankò. This time. Sa vle di ou ka konekte avèk enèji moun nan pandan moun nan ap ekri an. Ok. Paske atravè kò moun nan gen espri an ki la. Gon enèji k Yes, we have the devil here, honey. This is big magic. When you see that in that, this is big magic. Ou pa janm rele w nan telefòn, Ok. ou poko janm pale avèk moun nan, epi ou panse ou ka li moun. Ou gen dyab la ansanm avèk majisyen an. Nou menm ki la, na konprann. Si n vle konprann. I don't play around with that. So therefore, m ap vire l tèt anba. Epi m met men m sou li. Ok, paske se sa m fè, m gade, m li. And then I don't do nothing else. Ok? Depi m wè l twòp pou mwen, m mete l tèt anba, m bouche l.